Èske se jounalis ou ye? Non, se yon frekan m ye. Epi w ap filme. W ap voye sou Facebook, retire l. Aha! Peyizan m yo, kòman nou ye? Men sexy. M vin avèk yon spesyal edisyon Tonton Frekan jodi a pou m mande nou yon keksyon ki trè senp, de sijè de sa k ap pase lan bèl ti peyi nou Ayiti. So, m mande nou, trè senp, kiyès ki thug? Mesye sa, ki sanble avèk yon djab, cheve kòde, tout bagay sa yo, oubyen mesye sa, ki kostime, sanble solèy la bat je, li pa t ka tèlman wè klè, you know, Kiyès nan 2 mesye sa yo si w te wè nan lari a ou ta panse ki te thug, ki te yon bandi, yon vakabon? Kiyès nan yo? Rantre nan gwoup chat Tonton Frekan an, di m kiyès nan mesye sa yo ou panse ki thug, ki vakabon, ki bandi. Ok? Klike link lan ki anlè a videyo a oubyen anba videyo a pou w rantre nan gwoup chat Tonton Frekan an epi pou nou di m kiyès nan yo ki thug. Si w te panse se te mesye cheve kòde a, Humm. Si w panse se mesye ki kostime a, humm. Si w bezwen konnen kiyès, gade thug la! Thug la se sa ki gen revòlvè a nan men l la. Senatè a ki soti Okap la, ki tire sou moun yo, ki fwape jounalis la. Se mesye sa ki thug! Ouh la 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 si nou pa kwè gade gade pou nou wè avèk zye nou. Ou wè? Se kòmsi yo ta menase ti thug la. Gade byen. Li fin rantre, gon moman li fin rantre anndan machin li. Tanpri mesye a sèlman deplase. No, fò li montre se bandi li ye. Fò li montre se bandi ye. Kounye a la pou li rale revòlvè a pou li pow pow! Men thug la, men thug la an aksyon. Se konsa Sena depite yo ap fonksyone nan bèl ti peyi nou an Ayiti. So, si senatè ap fonksyone konsa, lè nou wè videyo konsa, mezanmi, lè nou wè videyo konsa, se kòmsi nou wè kote pwoblèm sous la ye. Ayiti se yon peyi ki pa manke thug, ki pa manke thug. Chak fwa yon moun wè yon opòtinite pou yo fè yon bagay, y ap pran chans sa. Senatè a te pran chans pou li te rale revòlvè li sou moun yo paske se yon thug li ye. Kwè menm vakabon sa k ap mache kraze vit a machin a moun, thug yo ye. So pa gen diferans antre mesye sa k ap mache kraze vit machin moun avèk mesye senatè sa. Ou konprann? Thug toupatou. Se konsa bagay yo ye la, nan edisyon sa, sou kay Tonton Frekan. Rete nan gwoup chat Tonton Frekan an sou WhatsApp. Klike link lan ki anlè videyo a avèk anba videyo a pou nou ka abòde, pou nou diskite sa. Anvan nou ale, medam yo, m bezwen fè nou konnen, ba yo di se vre lan peyi a, men li pa sipoze konsa, paske rantre lan gwoup chat Tonton Frekan an, klike link lan ki anlè a oubyen anba, n ap vin trape nèg pou ki jere nou anndan gwoup chat Tonton Frekan an. Si nou pa kwè m, koute mesaj a nèg sa l ap bay pou yon fanm ki lan gwoup la. Li pa tris papa, se avèm lap panse man, li pa tris. Cheri, I love you baby, m wap panse avèm, m renmen w tou baby. Ok? Veliane, se ou m tap tann. Ou konnen mwen kite avèk Nadine. Nadine pa vle afiche l, li pa vle voye foto l, se ou map tann baby. I love you baby. Alright, si nou bezwen love, rantre lan group chat WhatsApp Tonton Frekan yo, medam yo. Klike link lan ki anlè a oubyen anba a, anba videyo sa. Epi n ap vin trape love lan group chat WhatsApp Tonton Frekan an, 646 30 40 20 02. Se konsa ba yo ap woule pou jodi a. Bòn semèn, Tonton love you.